Bonjou ou bonswa telespektatè, telespektatris, mwen se Renelson Valier. M pap janm sispann remèsye chak moun ki kontribye nan travay sa pou m ka rive kote m ye jiska mentenan. M ap kontinye remèsye nou. Sepandan m ap di nou, pataje, like, abòne paj Renelson Valier lan sou YouTube. Sepandan m ap di w, si w Brezil, ou kapab achte pwodui Valier yo sur Mercado Livre. Si w Etazini oubyen Lafrans, ou ka achte sou Teespring oubyen sou Spreadshop, kote ou kapab ekri sèlman Valier Creative from Renelson Valier. E lòt mwayen tou, si w Brezil, ou ka rele nou nan WhatsApp, ale sou paj Facebook ki se RV Variedades sou Facebook, ekri li, epi w ap kapab antre an kontak avèk nou. Jodi an, nou pral wè gran pwen k ap fè aktyalite yo trè rapidman. E jis premye pwen k ap fè aktyalite a, nan peyi Chili, bagay yo konplike pou kèk Ayisyen akoz kowonaviris lan, anpil nan yo pèdi travay yo, yo menm k ap mal viv e yo di yo bezwen yon vòl espesyal pou tounen lakay yo. Dezyèm pwen k ap fè aktyalite a, kote Moïse Jean Charles, ansyen senatè Nò a, kandida pou pòs prezidan anba banyè Pitit Desalin nan, te reyini nan Jakmèl, toujou nan lide pou bòykote prezidan Jovenel Moïse oubyen prezidan ki sou pouvwa a. Twazyèm pwen k ap fè aktyalite an, bandi ak zam krible anba katouch yon ti bis kote yon dam ak yon ti bebe mouri, plizyè moun blese. Katriyèm pwen k ap fè aktyalite a, genyen pastè Gregory Toussaint ki fè yon deklarasyon sou Shoubou, chantè Tabou Combo a, anpil fanatik djaz la fache. Senkyèm pwen k ap fè aktyalite a, bandi ak zam tire manman ansyen senatè Edo Zenny nan douch lakay li. E sizyèm pwen k ap fè aktyalite a, Ayiti jiska mentnan k ap gazouye byen anba kowonaviris la, nou pa twò pi mal gras Bondye. Se pwen sa yo a anpil lòt ankò nou pral gen pou n wè. N ap pran poz pou n montre w kòman pou w abòne ak chanèl la, n ap tounen. Bonswa ankò yon fwa telespektatè, telespektatris, mwen se Renelson Valier. Rete la jiska lafen videyo an pou pa pèdi anyen nan enfòmasyon nou yo. Nan premye pwen k ap fè aktyalite a, nan peyi Chili, bagay yo ki vrèman kòmanse konplike pou kèk Ayisyen akoz kowonaviris lan. Anpil nan yo pèdi travay yo, mèt kay ki mete yo deyò, sa vrèman konplike Ayisyen yo kote yo di y ap mal viv e yo di yo bezwen Leta ayisyen ede yo nan yon vòl espesyal pou yo kapab tounen lakay yo an Ayiti, kote anpil nan yo t al dòmi devan anbasad Ayiti a, anpil ki tou vini ak malèt yo, pandan yo t ap plede fè bri, frape fè devan anbasad la. Polis chilyen vini bay gaz, moun kouri, anpil rantre nan anbasad la. Malgre yo antre nan anbasad la, sa pa t anpeche polis chilyen yo rantre pran yo avèk britalite. Pou mwen, sa se yon dezòd, yon dezòd, si moun yo rantre nan anbasad la, se otorite ayisyen yo ki te gen dwa deside mete moun sa yo deyò. Pou mwen sa se, kèlkeswa peyi sa ta fèt, moun nan ta antre nan anbasad, se anbasad peyi an ki te gen dwa deside sou moun sa. Imedyatman dezòd sa fèt, se lagè ki deklare. M ap di kote polisye chilyen yo arete 6 ayisyen ki te rantre nan anbasad la, kote otorite ayisyen yo? Kote otorite ayisyen yo? Kote prezidan an? Èske peyi sa a pa gen chèf ladan l? Kote prezidan peyi a? Kote moun nou te vote yo? Humm, pèp ayisyen, nou pa gen moun. M pa ka di plis anyen nan sa, paske pou mwen totalman, sa se yon dezòd, paske Ayisyen yo pa gen dwa kouri antre nan anbasad lan, epi polis chilyen yo rantre dèyè yo, arete yo. Dezyèm pwen k ap fè aktyalite an, kote Moïse Jean Charles di ke pi gwo viktwa nou fè, se lè ameriken pale, nou pa koute yo ankò, kote lidè pitit Desalin nan di dola se te tout richès nou, kote yo pran li nan men nou. Kote li di li pa bezwen Babilòn ou boujwazi finanse kanpay li, kote li di se nèg bank yo k ap fini ak peyi a. Li menm di nou pa dwe aksepte 7 fanmi ap dirije peyi Dayiti. Moïse Jean Charles di se pa mache ekonomik lan ki dwe mete prezidan pou nou, se nou menm ki dwe deside sò mache ekonomik lan. Moïse Jean Charles nan Jakmèl t ap pale toujou pou l di Moïse Jean Charles kont dekrè Jovenel Moïse li menm li pibliye a, li di se pa tout fatra k ap rantre nan peyi a. Moïse Jean Charles toujou nan Jakmèl, li di jou k ap vini yo pitit Desalin yo pral pran lari a kont Jovenel Moïse. Twazyèm pwen k ap fè aktyalite a, jan nou te di w la, bandi ak zam krible anba katouch yon ti bis, se vrèman tris, kote yo ta va fè kwè se baz 400 mawozo yo ki otè krim sa. Nan zòn Fonparizyen, kote genyen yon dam ak yon ti bebe ki mouri e plizyè moun blese. Se nan kafou ti mache aksyon sa te pase. E touswit n ap pase sou enfòmasyon sa, n ap ba w enfòmasyon sa, bandi ak zam atake nan vil Gonayiv, jij nan lakou lakay li, non pa l se Mesye Jasmin, kote yo te atake l nan lakou lakay li, nan lakou Pogoden, nan vil Gonayiv. Kenpòt, si gen plis detay sou konsènan enfòmasyon sa, n ap toujou la pou n vin avèk detay yo. Lòt pwen k ap fè aktyalite a, toujou n ap kontinye ak enfòmasyon yo, genyen pastè Gregory Toussaint, ki se pastè Shekinah, anpil moun konnen, kote li di li ta kwaze ak chantè Tabou Combo a, Shoubou, k ap mande moun ti 20 dola nan peyi Ayiti, tankou yon moun fou, kote anpil fanatik Shoubou te fache e estomake akoz pawòl sa pastè a te di a. Pastè a di chantè djaz yo menm si yo ta gen anpil gwo moman gloriye, si yo pa aksepte Jezi, lavi yo ap fini mal paske yo rate destine yo. Kote n ap kontinye toujou ak enfòmasyon yo, kote n ap rantre touswit pou nou pale w de bandi ak zam ki tiye ak bal manman ansyen senatè Sidès lan peyi Dayiti an, Edo Zenny, kote yo tire manman li pandan li t ap benyen nan douch lakay li. Kote Edo Zenny di li dispoze 5 milyon de goud pou moun ki pèmèt li jwenn asasen kriminèl vagabon sanzave sa a, kote manman ansyen senatè a Armine Zenny ki pase anviwon 60 lane ap anseye jèn nan zòn sidès peyi a. Kote manman senatè a li menm ki mouri ak 80 lane sou tèt li. Sizyèm pwen k ap fè aktyalite an, Ayiti jiska mentnan n ap debat gras Bondye sa pa pi mal anba kowonaviris, daprè enfòmasyon MSPP pibliye genyen sèlman 8 nouvo ka kowonaviris nan peyi a, pa gen moun ki mouri e 158 nouvo ka sispèk, genyen an total 7476 ka kowona nan peyi a, genyen sèlman 165 moun ki te deja mouri anba an Ayiti anba kowonaviris e genyen 4606 moun ki geri anba kowonaviris lan. Genyen 41,3 pousan fanm e 58,7 pousan gason ki trape maladi kowonaviris la. Se te tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote ba ou. E nou ka tounen a kenpòt ki lè si gen evolisyon nan enfòmasyon yo. Se te zanmi pa w Renelson Vallière. À la prochaine. Pa bliye pataje, like, abòne avèk chanèl Renelson Valier lan. Ciao, à la prochaine.